ke Operasyon Jenès Revòlte ap salye laprès maten an nan demagoji k ap antreprann anndan peyi Dayiti. Se kote ke jèn gason a jèn fi ki lage de bwa balanse, ki p ap travay, e lekòl ouvè sou yo nan jou k ap vini la a. E Operasyon Jenès Revòlte ap revòlte kont aksidan machin avèk aksidan moto k ap fèt sou wout teritwa nasyonal la. Kote ke Operasyon Jenès Revòlte te ekri direktris OAVCT a ki se Margaret Giraud pou nou te chita, pou nou te diskite entegrasyon jèn yo. Paske lè n gade anndan brat OAVCT kote ke ki gen anpil kote yo kapab entegre jèn yo sou teritwa yo. Pafwa, lè ke gen yon aksidan ki fèt sou teritwa nasyonal la, nou pran anpil tan anvan ke OAVCT rive. La, nou menm, antanke jèn ki fèt anndan peyi Dayiti, kote ke lèzansyen di nou ke nou fèt tou revoke nan vant manman nou, e nou menm, nou demanti sa. Jounen jodi a, se sa k fè nou menm Operasyon Jenès Revòlte, n ap fè yon karavàn anndan tout bwat leta yo, kote minis, direktris, direktè yo, oke, pou yo entegre jèn yo anndan bwat leta yo. Ki objektif operasyon Jenès Revòlte? Objektif operasyon Jenès Revòlte, premyè objektif la se entegrasyon jèn yo anndan bwat leta yo. Dezyèm objektif la, se sou lekòl ki pral ouvè nan jou k ap vini la, kote manman pitit ak papa pitit pa wè ki sen pou yo adore. Se objektif la sa. Se sa k fè nan fason sa ke nou menm Operasyon Jenès Revòlte, nou akonpanye manman pitit ak papa pitit pou nou al kote direktè Louidor Wilbert pou l di yon mo avèk popilasyon an nan gagòt k ap fèt anndan CAS la. Se sa k fè maten an, nou anonse sa pa laprès, nou di laprès ke nan jou k ap vini an, ki se mèkredi 10, jedi 11, kote nou pral plante pikèt nou devan biwo CAS pou nou di l lekòl la pral ouvè, kisa l ap di avèk manman pitit ak papa pitit. Ok, ki pozisyon òganizasyon sa nan pwoblèm peyi ap konfwonte la? Pa egzanp, nou konnen eleksyon ta sipoze fèt depi 14 me, li pa rive fèt. 14 jen ankò, manda 120 jou a sanse rive. Kounye a la, ki pozisyon Ayiti, ki pozisyon CAS, Operasyon Jenès, ki pozisyon l pa rapò avèk eleksyon ki ta sipoze fèt, ki pa ka fèt, e prezidan Privè anonse li pwal fè eleksyon mwa oktòb? Bon, Operasyon Jenès Revòlte, OJR, nou poko fikse pozisyon nou ak okenn kandida. Ok? Paske pou fikse pozisyon w anndan peyi a la, pou le moman nan eleksyon k pral fèt la, fòk gouvènman k an plas la, fò l ta wè doulè jèn gason avèk jèn fi k ap kite peyi Dayiti, ki pral pran imilyasyon o Brezil, Chili, Sirinam. Jounen jodi a, m kwè tout jèn gason ak jèn fi gen yon sansibilizasyon ke yo fè kote ke prè de santèn, dizèn, ventèn k ap mouri sou fwontyè ki ta pral rantre nan peyi Kolonbi kote soufrans grangou ap tiye yo. La, Prezidan Privè e Nèg Jan Chal, yo pa janm di anyen sou ka sa a. La, nou menm, Operasyon Jenès Revòlte, nou poko ka pran pozisyon nou. Paske, se chak fwa pral gen eleksyon, yo bezwen jèn gason, jèn fi. Lè ke eleksyon an fin fèt, yo arive nan pozisyon kote yo ye a, yo pa gade jèn nan pou anyen. Fwa sa a, Nou menm Operasyon Jenès Revòlte, nou sèmante 7 fwa 77 fwa nou p ap bay pouvwa konsa ankò. Ok, dènye kesyon, kòm lemonn antye ap swiv ou la, si w ta gen yon mesaj w ap voye bay nasyon an, kisa l t ap ye? Mesaj Operasyon Jenès Revòlte ap voye bay nasyon an. N ap di yo, piga nou kite de lidè pèpè a chak fwa lè gen eleksyon y ap itilize pèp ayisyen. Kan yo rive nan pozisyon kote nou fin vote yo, nou mete yo a, yo fè afè pa yo. Doulè a toujou rete nan kò nou. Kòm mesaj, pou gen eleksyon, fòk gen entegrasyon jèn yo. Pou gen eleksyon, fòk gen yon asenisman anndan peyi a pou pèp la konn jou k ap vini an, liv apezman sosyal la fòk li fèt. Si pa genyen l, p ap ka gen lekòl, p ap ka gen eleksyon. Paske pèp la trè mal nan pozisyon sa a, anviwònman an pa bon. Gade eta yon anviwònman n ap viv tou. Se sa kòm mesaj nou menm Operasyon Revòlte nou gen a nasyon an. Ok, deklarasyon sa li yon ti jan fò. Èske ou gen plizyè òganizasyon avè w ki ou panse ki ka soutni w nan mouvman sa nou konte antreprann la? Bon, Operasyon Jenès Revòlte, a chak jèn ou wè k la, non an senpleman gentan fè wout li. M kwè w ap gade la antanke medya, w ap vizite la, ou wè se yon pakèt jèn gason avèk jèn fi. Chak gen yon òganizasyon nan katye kote yo soti a. Pou nou avanse avèk mouvman an. Paske si se pa nou menm, m pa kwè tout pouvwa k pase la yo, yo te kapab rive nan pozisyon kote yo ye a. Se sa k fè depi nou frape pye nou atè nou menm jèn yo, nou wè bagay yo vire nan lòt faz. Se sa k fè, jounen jodi a, nou kòmanse avèk plan B a. Apre sa, pou nou pase nan plan C. Ok, mèsi.